Bonjou bonswa medam e mesye mwen salye chak fan mwen yo chak zanmi nou yo fan enkondisyonèl mwen yo yon fason spesyal fòk mwen diw se avèk lajwa o kè epi yon bòn nouvèl tou mwen pote pou chaken de nou menm ki tap tann tout enfòmasyon ki tonbe de OIM anbasad Brezil la e fwontyè Brezil yo tou ki gen kèk ladan yo ki kòmanse ouvri, an palan de Brezil Palagway, gen moun ki di Palagway, gen moun ki di Paragwe, e se toujou menm bagay yo daprè jan nou wè e moun yo pwononse li. Ebyen, medam e mesye, pèmèt mwen di w, e ou menm ki sou chanèl la ki nouvo, mwen di w byenveni, e ou menm tou ki te la depi okòmansman, pèmèt mwen di w lakay ou, E ou mèt mete w alèz paske chanèl la se chanèl ou li ye. Pa bliye mezanmi si w kontan ide ke mwen di w mwen pral pataje avèk ou nan videyo jodi a, deja kite yon like pou nou, pa bliye kite kòmantè ou tou, e se atravè kòmantè ou yo nap wè devouman ou, nap wè kòman ou devwe ke pou enfòmasyon ke nap fè rechèch chak jou yo. Enfòmasyon sa ke nou pral ba ou a, nou te ka ba ou l deja, men sof ke ou konnen pwoblèm tan pa pèmèt nou pou nou te kapab pataje tout enfòmasyon ki sòti de anbasad Brezil la, OIM e fwontyè Paragwe a ki toutafè ouvri men avèk anpil, m kapab di, Avèk anpil prensip, madam, mèsye. Ann ale nan videyo jodi a, konsa nou pral pale w de OIM anbasad Brezil la. Wi yon lòt bonswa e a nos chers fans inconditionnels nou vini pou nou diw e nan semèn ki sot pase la e OIM li menm yo te pran desizyon pou yo rele kèk moun e pou yo te kapab remèt viza yo. Depi ou tande yo relew pa gen lòt bagay se yo remèt ou paspò avèk tout viza sou li ke ou kapab e kòmanse achte biyè ou pou kapab vwayaje. Ebyen se jan mwen sot di w la yo ouvri yo te kòmanse rele anpil moun vin pran paspò yo avèk tout viza yo, gen anpil moun ki te gen paspò byen lontan nan OIM koz pandemi an ou avan pandemi an tou ki gen chans jwenn paspò yo avèk tout viza paske OIM li ouvri se yon fason pou li t kapab mete tout moun dakò e se yon fason tou n ap di ke anpil moun ki te e m kapab di t ap tann OIM ouvri ki pa t kapab jwenn opòtinite sa a, te pwofite tan sa a, te pwofite jou sa a dizon pou ale anbasad la, pou ale nan OIM e pou yo kapab jwenn yon, m kapab repons a e tout tan sa a ke yo t ap fè tann viza yo oubyen ankò tann paspò yo. Pèmèt mwen di w nan jou sa a, medam e mèsye, e responsab yo te pran yon mikwofòn pou yo bay yon e pawòl, pou yo bay yon repons avèk tout moun sa yo, paske te gen anpil moun ki te fè le deplasman pou te ale, men yo te di yo, depi w wè e yo pa rele w, ou pa bezwen vini. E sof ke sa ou dwe fè, nou menm k ap tande m, sa nou dwe fè, se mete telefòn nou nan chaj, mete telefòn nou bò kote nou, pa kite l lwen pou n ap sòti, konsa lè yo rele nou, pou yo kapab pran apèl la, pou nou pa pèdi randevou ke OIM ap rele pou li ban nou an. Alò, medam e mesye, nou konnen sa se yon bon nouvèl, konsa tou te gen anpil moun ki te gen aksè a jwenn paspò yo avèk tout viza paske yo te rele yo. Men nou vle di w moun ki pa t jwenn viza ak paspò yo se moun ke yo pa t rele men yo te di yo nou mèt retounen lakay e konsa nan jou k ap vini yo la e gen posiblite pou yo rele w ou menm ki kalifye ou menm ke viza w la e li toutafè e seleksyone nan pami sila yo ki prè. Alò moun sa yo ki te yo te rele, se son de moun ki te fè demand e nan yon peryòd e byen done, asavwa janvye, fevriye, e menm tou nan e ane 2019 la ki potko kapab benefisye viza yo, ki te nan OIM byen lontan. Ebyen, fòk mwen di w, madam, mesye, OIM te rele moun sa yo pou yo te kapab jwenn aksè a viza yo. E se yon fason ke pou yo te kapab mete tout moun dakò. Alò, e n ap redi l ankò, ou menm ki ap tande videyo a, pèmèt mwen di w pataje l avèk yon lòt zanmi, pèmèt yon lòt zanmi kapab jwenn e mesaj sa a pou kapab apeze swaf yo, paske nou konnen gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon sa a, gen anpil moun k ap chèche enfòmasyon sa a. Si w ede chanèl la pataje videyo sa, e pataje enfòmasyon sa, se la pe apeze kèk swaf, kèk moun ki te swaf enfòmasyon sa, se la kapab, m kapab di apeze swaf yo. Ebyen, fòk mwen di nou an gwo, madam e mesye, yo te pase yon enfòmasyon ke tout moun ki pat gen randevou, ke tout moun ke yo pat rele, yo sipoze sòti devan lokal la. Se enfòmasyon sa yo te pase paske te gen anpil moun ki te fè le deplasman. Fòk mwen di w, aprè tout tan sa OIM te fèmen, gen anpil moun tou ki te fè le deplasman pou yo te al chèche viza yo. Ebyen, lè yo rive, yo te bay yon enfòmasyon fòmèl ke yo di ou pa bezwen rete si toutfwa ke yo pat rele w. Alò, sa ki pi enpòtan, se mete chaj nan telefòn ou pou w kapab resevwa apèl lè OIM rele w. Medam e mesye, nou konnen tout bagay yo se pran pasyans, se kontinye pran pasyans, si toutfwa ke nou te fè yon tout tan sa ap pretann, e mentnan si yo ouvri, se trè enpòtan ke ou menm ou kapab di mèsi, mèsi e mil mèsi, paske yo ouvri, ou wè yo kòmanse fè delijans, y ap remèt viza yo. Alò mentnan se jis pou kapab pran yon ti pasyans de pli, pèmèt mwen di w sa p ap tiye w, byen okontrè, e sa ap ede w reyalize vòl ou a san tèt chaje. Kounye a menm nou pral pale w de fwontyè ki alimante Brezil avèk Paragwey, e tout enfòmasyon ki genyen de sa nou pral pale w de li. Fòk mwen di w Brezil gen fwontyè avèk anpil peyi. Anpil peyi nan Amerik la, Brezil gen fwontyè avèk anpil peyi. Men youn nan fwontyè ke nou pral pale w jodi a se Paragwey e avèk Brezil. E daprè sa nou konnen, daprè enfòmasyon ki sòti, e Brezil li menm oubyen Paragwe li menm, li ouvri fwontyè li avèk Paragwey, oubyen Brezil li menm li ouvri fwontyè li avèk Paragwey avèk anpil prensip. Premye prensip yo etabli e ki lè fwontyè a ouvri oubyen ki lè fwontyè a fème. Fwontyè sa a li ouvri apati de 5 è nan maten e li fème a 2 è PM e dan laprèmidi, medam e mesye. Alò Paragwe, moun ki kapab gen opòtinite pou travèse fwontyè sa nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou a se Paragweyen, Paragweyèn, Brezilyen, Brezilyèn. Alò, fòk mwen di w, anpil nan nou, mwen konnen ke, alò, se pa sòt de fwontyè sa yo nou bezwen ke yo ouvri, se fwontyè ki alimante Brezil e Boa Vista, e kote ou gen dwa ap soti Giyana e pou antre Brezil san tèt chaje, san pwoblèm. Alò, medam e mesye, e nou konnen e jodi a li menm, se yon jou ki vrèman enpòtan, si yo kòmanse e fwontyè, e si fwontyè Paragwe la ouvri, alò se sur e 24 oktòb si Dye voulan, se petèt yon rezon ki sur pou yo kapab pran yon desizyon si tout bagay rete oke pou 24 oktòb la, yo mete tout moun dakò. Tout moun ki pral Paragwe, se Brezilyen, Paragweyèn ki ale pou le moman. Alò, e si toutfwa, yon etranje ta pase, byen petèt, etranje sa dwe antre nan imigrasyon pou tcheke, paske pou le moman, fwontyè a ouvri pou Brezilyen avèk Brezilyèn. Alò, sa ki pi enpòtan, le 24 si Dye voulan, fwontyè Boavis la gen pou louvri. Alò, la a, m panse tout moun pral tonbe dakò, paske fwontyè a ap ouvri pou tout moun, nou espere ke ou menm ou fè tout sa k depan de ou menm, e ou konprann nan ki sitiyasyon ke nou vini pou nou pataje ti videyo sa ansanm avèk ou, paske se jis nou vini pou nou enfòme w, e nou toujou di w sa, nou pa bezwen e fè gen gwo relasyon, men sa ki pi enpòtan, nou vini pou enfòme w, e byen petèt ke ou menm ou pa t konn enfòmasyon sa yo, nou vini pou nou pataje ansanm avèk ou. Kanta pou mwen menm madam e mesye, mwen kite w la, mwen espere rejwenn ou nan yon lòt videyo, pa bliye pataje ti videyo jodi a, e abòne si w pa t ko fè sa.